Majorite jèn jodi a yo kwè nan divòs, pa vre? Kisa k fè yo kwè nan divòs? Se paske yo fè de chwa ki irezonab. De chwa kote Bondye pa t genyen, pa t bay feu vert, Bondye pa t gen anprent li sou moun sa. Right? Ebyen, kite m di w yon bagay tou. Gen moun tou ki anvi divòse se tou senpleman paske Bondye ap pase yo a leprèv. Bondye ap epwouve yo. Yon ti diskisyon mete pye, yo vin gentan pa ka sipòte moun nan, yo pa ka viv a moun nan. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w t ap viv a yon moun nan kay ou kite l ou al pran yon lòt, a moun sa w te gen dwa ye a, gen dwa ou k te premyè dam nan, ou k te premye mari a. Men lè w al pran yon lòt, ou p ap janm ni premye, ni premyè dam, ni premye mari. M pa konn si w konprann sa m di w a cheri. L ap difisil pou w ni premyè dam, ni premye mari. W ap kite mari w, w al pran yon lòt nèg, epi w gen dwa menm nenpòt trantyèm nan liy nan. Kounye a la w pral di, Seyè men m nan liy nan, Seyè men m nan liy nan, Seyè men m nan liy nan, debloke m. Ou gen yon nèg dèyè do w epi w ap plenyen Seyè men w nan liy nan. Sa l ye? Ou nan yon trantyèm liy.